Se toujou yon plezi pou m ansanm avèk nou. Maten an, e m ap fè yon ti pale de match pre-sezon yo. Se vre ke jan de match sa yo, e se plis ti jèn yo ki jwe li, jèn jwè yo, sa k poko enpoze yo, e yo ba yo tan, se moman pou antrenè yo evalye ekip rezèv yo, kiyès k ap sòti nan ekip rezèv lan pou monte nan A, kiyès l ap itilize sezon k ap vini an. Ebyen, nan sans sa, antrenè yo, nan jan de match sa yo, yo fè 10 chanjman pafwa, yo konn chanje tout ekip lan nèt. Men avan mwen di plis bagay, abòne a chanèl YouTube Sportographie, paj Facebook Sportographie e paj Aydens Joseph. Mwen te pran yon ti tan nan fen Milan Real Madrid lan, se pa t gwo koze. Endrick ki jwe pou Real Madrid 46 minit, li pa t briye nan match sa. Bon, se yon match de pre-sezon, e lè nou konpare Real Madrid, se vre ke genyen de jwè ki abitye nan ekip premyè lan, bon, Luka Modric e Antonio Rudiger ki te la, bon, Vallejo ki retounen de prè ki te jwe nan match sa, Thibaut Courtois ki te kòmanse, e Arda Güler, tout sa, byen, Ceballos, Real Madrid ki pèdi 1-0 kont Milan. N ap raple, ane pase nan menm konpetisyon sa, konpetisyon sa yo, Real Madrid te bat Milan AC 3 gòl a 2. Men menm jan ak Real Madrid, Milan AC pa t genyen tout jwè kad yo. Pa egzanp, yo pa t genyen nan match sa Morata ki apèn rejwenn ekip lan, pa t gen Rafael Leao, e pa t genyen yon bon nonb de jwè tankou Maignan ki pa t nan rankont sa. Milan AC ki genyen 1-0 avèk Chukwueze. Chukwueze an, èske misye se yon jwè ki sou kote? Bon, se yon trè bon jwè foutbòl, Chukwueze, se li ki make gòl lan, n abitye wè misye nan Villarreal, elye vire vòltan, elye ki move anpil, misye, li gen nivo. Men, le problème c'est un manque de régularité. Lè yon jwè pa regilye, sa fè ke gon dimansyon li pa atenn. Tout sa n ap di de Cristiano Ronaldo, Messi, se konstans yo. Yo briye match apre match. L ap difisil pou wè jwè sa yo rete sou 5 match yo pa pèfòman. Si ekip lan pa bon, ou kapab wè sa, men yo menm, yo fè travay pa yo a. E lè ekip yo ap genyen, ou santi se yo k ap fè ekip la genyen. Ebyen, Chukwueze pase nan Villarreal, kounye a li nan ekip Milan AC an, li fè yon premyè sezon, e misye te plis sou ban nan premyè sezon sa a. M panse ke sezon k ap vini an, e misye kapab gen plis tan de jeu, e paske tout lè l t ap jwe nan Milan AC an, e nan stil de jeu l, pa gen yon jwè ki apeprè l, pa egzanp, k ap sòti a lèl lan, k ap rantre, k ap fè debòdeman yo, pa t gon jwè nan dimansyon Chukwueze a. Ben misye pèmèt aske Milan genyen. Bon, s on match Milan AC te kapab genyen e plis ke 1-0 a. Konsa tou nan dezyèm mitan an, sitou nan fen dezyèm peryòd lan, Real Madrid te kapab make gòl avèk Rodriguez, atakan irigweyen sa ki nan Castilla, misye jwenn yon bon balon anfas gadyen an, malerezman li rate gòl lan. Te gen anpil twou nan defans ekip Real Madrid lan, bon se konsa, men Real k ap gen pou jwe dezyèm match li kont FC Barcelone. Se pral pou 3 out, Barcelone, Real Madrid, e Endrick ki pa make pwen, bon, se yon premye match, yon match amikal, li pa t gen tout kad yo, men gen moun k ap di w tou, se moman gran yo pa la pou li menm li pwouve l. Men se yon premye match, anpil presyon, anpil emosyon, e Milan AC kontan viktwa a, malgre se yon amikal. N ap kite Milan AC e Real Madrid pou m pale de ekip Manchester United lan. Se vre ke Liverpool te jwe, men mwen pa gad match Liverpool lan. Liverpool Arsenal, e m pa gen twòp konsta m kapab fè. Sèlman, m ap apresye ke Liverpool fè yon viktwa. E sa ki enteresan, se Arsenal li bat. E youn nan avantaj Liverpool genyen sou anpil ekip k ap jwe presezon an, Liverpool, menm jan ak Manchester United, li benefisye, nou te kapab di, prezans anpil nan jwè enpòtan yo, nan kad yo, nan abitye yo, e nan presezon an. Se yon trè bon bagay. Pa egzanp, li gen Elliott, lè w ap gade yon mitan tèren ki gen ladan l Elliott, ki gen Curtis Jones e ki genyen Endo. Endo se veritab titilè nan pòs milye defansif lan. Tank ekip sa, devan defans lan, misye te jwe pou ekip Liverpool lan. Epi, Elliott nou konnen se yon abitye. Bon, Mohamed Salah, se Koup d'Afrik, pa t gen Koup d'Afrik nan moman an, misye jwe, e Koup d'Afrik se an janvye, misye jwe pou ekip Liverpool la nòmalman nan presezon an. Sa vle di lè Salah fè presezon, l ap an janm nan debi sezon an. Epi genyen Diogo Jota ki te la tou. Diogo Jota se yon abitye, se yon kad anndan ekip Liverpool lan. San oubliye genyen ti jèn sa a ki revni de prè nan Hull City, n ap pale de Fabio Carvalho ki te prezan pou Liverpool. Se yon bon anbyans, se moman pou antrenè a li jwenn otomatism li lè jwè enpòtan yo prezan nan presezon an. N ap kite Liverpool pou n pale de Manchester United. Manchester United, mwen wè l kont Arsenal, li te bon, menm si te pèdi 2 gòl a 1, men se te yon match ki te mande pou yo t al nan seyans de tir au but, li te pral gen nan, te pral depataje nan tir au but. Enben, yè, m pran yon ti tan pou m swiv ekip Manchester United lan ki t ap jwe kont Real Betis. Real Betis se pami klèb ann Espay ki pratike yon foutbòl de kalite, yon foutbòl posesyon, yon ekip Real Betis ki pran tan l pou l elabore jwèt lan, ki gen pwofondè. Se yon ekip Real Betis ki kapab jwe yon gran match kont kèlkeswa ekip. Nou wè yo ann Espay kont Barcelone, nou wè yo kont Real Madrid. Ebyen ekip sa ki se pami ekip ann Espay ki jwe bon foutbòl. Dayè, foutbòl la, m pa di foutbòl posesyon, tout foutbòl bon. E na eskize mwen, tout foutbòl bon, men yon foutbòl total, kote ke defansè santral yo patisipe nan elaborasyon jwèt lan, nan animasyon ofansiv ekip sa. Ebyen, Manchester United ki montre si l ankese gòl avan, li kapab reyaji. Se fòs yon gran ekip. Ekip United sa, nan presezon an, ki benefisye prezans plizyè nan abitye yo nan kad yo. Se le ka de Casemiro. Bon, Christian Eriksen kapab kite ekip lan, men misye te la. Yè misye raple m Toni Kroos, m ap gen pou m tounen sou sa. E nan kalite l ap fè pa, nan fason l ap fè pas yo, nan kalite pas li yo. Epi Casemiro, e jwè sa, mwen misye kapitèn, malgre Marcus Rashford la, Rashford fòme nan ekip la, li pi ansyen ke Casemiro, Wan-Bissaka pi ansyen tou, men Casemiro li kapitèn, sa vle di m ke Casemiro li se youn nan piyon enpòtan ekip sa. Sa vle di ke Casemiro se youn nan lidè ekip Manchester United lan. Mwen te anvi gen ilizyon sa a ke Casemiro l fini. Men jwè sa m t ap gade ki t ap jwe yè a. Moun ap di match presezon, men se Real Betis. Real Betis jwe avèk jwè kle l yo. Dayè ekip sa yo pa gen anpil jwè k ap jwe ki t al nan koup dEwòp, ki t al nan Kopa Amerika. Se menm ekip lan la, bon, Cavallo sou ban, Cavallo ap moute nan match, ansyen, bon, li te entènasyonal pòtigè, men misye pa rele l kèk tan, misye te la, e se Naby Fekir, sa vle di ke Real Betis jwe avèk gwoup de jwè l yo, abitye yo. M wè Casemiro, misye ki make dezyèm gòl la, enben mwen menm, mwen kòmanse ap soti nan dout sa. E si jwè a kapab nan yerachi kapitèn yo, E presezon an, li kòmanse tout match yo. Gen de match li jwe kòm aryè santral, gen match li jwe kòm milye tèren. E misye te trè enpòtan yè pou Manchester United gen match sa a. Casemiro a la rekiperasyon, Casemiro ap jwe an premyè entansyon, E sa m te renmen nan jeu Casemiro an, se lè l retounen nan defans lan kòm yon twazyèm milye, kòm yon twazyèm defansè. Sa vle di l konnen se li menm ki pou fè ekip lan sòti. Men misye te trè bon yè kont ekip Real Betis lan, li make dezyèm gòl lan. Rashford te make sou penalti. Epi genyen Diallo. Amad Diallo an, misye k ap pran plas li seryezman nan Manchester United. E sezon k ap vini an, pa konn kòman antrenè a pral jwe, ki sistèm l ap aplike. Men Amad Diallo, menm si l pa yon titilè endiskitab, paske pòs yo chè, men si antrenè a vle yon 4-2-3-1, e l bezwen yon veritab elye dwa k ap sòti sou pye goch li rantre, Amad Diallo, misye bay rezilta. Dayè menm nan fen sezon pase a, misye te make kèk gòl pou ekip Manchester United lan nan FA Cup, lè t ap elimine Liverpool. Ebyen Amad Diallo, misye finalman li ap travay la e pou l mete Antony sou ban. E lè Ajanten an retounen, Garnacho, gen Garnacho adwat, epi gen Amad Diallo a goch, depandaman de jan antrenè a ap jwe, Zirkzee ap, misye nan ekip sa, Rashford, ebyen Manchester United kapab briye sezon k ap vini an. E mwen gen garanti ekip sa m wè a, l ap batay pou tit. M pa konn si l ap chanpyon non, men Manchester United mwen wè k ap jwe a, L ap batay pou tit, ekip lan trè ekilibre, ekip lan pratike yon jwe fliyid, ebyen gen avni pou Ten Hag pandan twazyèm sezon l lan. M te vrèman kontan m te ansanm avèk nou. Abòne avèk paj Facebook Spòtografi, paj Facebook Aydens Joseph e chanèl YouTube Spòtografi. Lage emisyon tout kote.